Moun ki nan vi m nan renmen m anpil. E tonnè boule m Cyber m di w m pa renmen w, m pa renmen w e m p ap janm renmen w ankò. Tout bullshit n ap fè n ap voye pwen kòmsi m bezwen l lan. M wè Fednaelle ap ekri yon pakèt bann tenten sou stati l. Oh m te kite l, kounya yo pran l, sesi sela, m ap kriye. Tout se bullshit. Tout sa m ap di w, ou te fè m antre Etazini, ou te fill Biden pou mwen, m di w mèsi. E m gen 2 zan m panse m pa fè m t ap tounen. Moun ki. N al nan dosye Cyber a. Kisa nou panse? Yon fanm kite yon nèg pou 1, pandansetan w ansanm avèk yon fanm nan kay mesye, chak jou l ap pale w de ex li, de nèg li te genyen deja. Depi nou wè yon fanm, nou nan kay ansanm avè l l ap plede pale nou de nèg li te gen deja, jan n renmen nèg la, jan li pa kite nèg la pou anyen, sa vle di ou mèt toujou ansanm avèk fanm sa, l ap toujou plimen ansanm avèk ex li a, li pa kite l vre. M pa ka nan kay ansanm avèk yon fanm pou l ap pale m de moun li te pase deja, chak jou se yon sèl bagay, chak ou nan diskisyon a moun nan, se yon sèl bagay. E se fason sa Cyber di ke li te konn kale manzè e pou kèt lè l ap pale de baz la. Misye di se, manzè di se lòt bagay men Cyber menm di se pou kèt li te konn ap pale de ex li ki fè l te konn bat li. A men, moun yo arive kite nan moman la, menm Fednaelle fre pye nan bagay la. Fednaelle pale, gen anpil vòz ki pran lari, vòz Fednaelle avèk ekri Fednaelle kote l ap pale ansanm avèk manzè. E manzè di l pa renmen Cyber, li pap janm renmen l, li pap tounen ansanm avè l. Menm ke manman l te di l tounen avè l, moun li gen nan vi l la l plis renmen l. An palan de ex manzè a ki te nan vi l deja avan l te al pran Cyber a. Kisa nou panse nan kòmantè a? Èske pandan manzè te ansanm avèk Cyber a li pat toujou a ex la pou fason jan nou wè l ap pale de Johnny sa? Di m sa nou panse nan kòmantè a e pa bliye abòne a paj la pou plis enfòmasyon k ap vini. Moun ki nan vi m nan renmen m anpil. E tonnè boule m Cyber m di w m pa renmen w, m pa renmen w e m p ap janm renmen w ankò. Tout bullshit n ap fè n ap voye pwen kòmsi m bezwen l lan. M wè Fednaelle ap ekri yon pakèt bann tenten sou stati l. Oh m te kite l, kounya yo pran l, sesi sela, m ap kriye. Tout se bullshit. Tout sa m ap di w, ou te fè m antre Etazini, ou te fill Biden pou mwen, m di w mèsi. E m gen 2 zan m panse m pa fè m t ap tounen. Moun ki nan. Se nèg sa m konnen l. Mwen konnen l. Se ansyen nèg mwen l te ye. Yeah, se ansyen nèg mwen l te ye. E, si Cyber pa ka di ke m te toujou konn pale de Johnny nan kay la, konn Cyber mantè anpil. M te toujou ap pale de premye nèg ki pase nan lavi m. Li pa t janm te konn fè m anyen. M te toujou konn ap pale de li. Yes. M te di w sa k fè mwen avè l te kite. Se pa t anyen serye. Ou konnen trè byen. M ap viv ak kouzin li Sendomeng. M toujou zanmi a tout fanmi l. Tèlman se yon bon fanmi, m pa t janm te konn gen pwoblèm. Nou te ka te twò jèn, sa pa t ka mache nou te bay vag men pa t anyen ki te pase. Sinon e pa t avè l m t ap tounen. Se pa t avè l m t ap tounen. Moun ki nan vi m nan renmen m anpil. E tonnè boule m Cyber m di w m pa renmen w, m pa renmen w e m p ap janm renmen w ankò. E paske nèg sa m konnen l. Mwen konnen l. Se ansyen nèg mwen l te ye. Yeah, se ansyen nèg mwen l te ye. E, si Cyber pa ka di ke m te toujou konn pale de Johnny nan kay la, konn Cyber mantè anpil. M te toujou ap pale de premye nèg ki pase nan lavi m. Li pa t janm te konn fè m anyen. M te toujou konn ap pale de li. Yes. M te di w sa k fè mwen avè l te kite. Se pa t anyen serye. Mwen papa m kase kou m. M antre anndan, m mete de jenou m atè. M di Bondye, m pa santi m kapab nan relasyon sa ankò. Ale mete rad sou mwen, m sòti, m al nan restoran. Cyber tèlman mantè. Cyber te gen email mwen. Cyber gen kòd telefòn mwen. Cyber gen tout afè m nèt. Mwen sòti, li jwenn lokalizasyon m, li vin jwenn mwen kote m ye a. Se sa fè anpil moun te di ke li te ansanm avè m nan restoran lè m te abiye tou de nwa lan. Li vin jwenn mwen kote m ye a paske li wè nan ki adrès mwen ye. Lè l vini, li di m sorry pou fason l sot pale avè m nan. Li mande m ekskiz. Sa p ap repwodui ankò. Li renmen m, li vle viv avè m. Epitou m te achte bagay nan restoran an. Li te achte tou, li ale li peye pou mwen. Li di m li p ap kite m peye, li peye pou mwen. Mwen padone l, mwen antre. Lè m antre, nou fè lanmou. Nou antre a 11 è di swa, paske m te gen bagay m ta pral achte. Nou antre a 11 è di swa. A demen se ke m leve a 8 è di maten pou m te penyen yon moun. Imajine w nan yè, moun nan fin mande w padon pou yon bagay li te fè w. 24 èdtan poko pase nan demen, Cyber kanpe. Poutèt m ap pale avè l pou pil rad li gaye nan kay la, m di l konsa si yon moun parèt la, paske moun nan ta pral vin penyen. M di si yon moun parèt la, moun nan pral vin penyen la, m pa ka kite l ap wè kay mwen gaye konsa. M di w konnen e moun rezo m ye bagay. M di w pa dwe ap fè sa. M di lè mwen jwenn bagay, kite bagay moun. Pou yon nèg. Li leve men l sou mwen 3 fwa. Ou wè timoun, ou wè zye sa m malad la. Li leve men l sou mwen yon premye fwa. Jis paske m t al fè pwomosyon pou yon estidyo. Moun yo fè jounen avè m nan lari. Lè sa, pakèt videyo te fèt. Tout enfliyansèz yo t ap poste tou. Nou tout te ansanm. Ou konn sa k tiye m nan? Lè m ap antre a, li nan lakou a, li vini avèk yon machin. Li nan lakou a, l ap tann mwen pou l wè kiyès k ap vin depoze m. Li wè se fi a ki depoze m ak tout lòt medam yo. Li wè se fi a ki depoze m. Epi li antre anndan an. M wè l nève, m tèlman wè l nève, mwen pè. Jan m wè l nève a, paske m santi m, premye fwa, paske m te fèk avè l, m potko gen 1 an avè l. Premye fwa m wè l nève nan nivo sa, poutèt li t ap di m antre, m di l m poko fini. Èske si m sòti avèk on moun, m pako fini, sa m al fè a, pou m annik leve m ale, e w sou apèl la, m kite w sou apèl la.